m ap plimen, m ap bezwen 3 zèdtan nan men w. Fòk ou ban m kalòt, fòk ou rache cheve m, e fòk ou peze kou m, epitou fòk ou ban m bèl tap. M pral montre w kòman pou gason pou bay fanm tap, oke? Eseye, eseye. Pi fò! Fè m santi m se fanm nan, pi fò! Chè ban m granmoun pa. Pi fò, eseye m di w. Granmoun pa bat granmoun chè, m pa ka pa. Ban m yon tap non. Ou poko konn bay tap. Gade se mawozo ye cheri. Menm yon tap ou pa ka ban mwen? Omwen si w ta ban m yon 5 èdtan ou ta ban m bon tap. Hein? Chè ban m di w, m pral rele yon zanmi m deyò la m ap vini. Gade ou wè lè w ap tounen, lè w ap soti kay zanmi w lan tounen yon gason tande, tounen yon jèn jan, tounen yon granmoun sou mwen tande. Mwen tann mwen la cheri, mwen tann mwen m ap vini cheri. Tonm di, tonm di. Ok la Pinyòl. Fanm lan vini, fanm lan anndan. Ah fanm lan vini men. Wi, fanm lan anndan men. Ou pral byen pase. Monchè, eh banm di w pawòl men fanm lan pale avè m pandan m ap tande ti pawòl nan bouch li. Se sa k tiye m nèt la frè m. Fanm lan di m konsa, nou pral fonksyone la cheri, m pa renmen non nèg annik moute sou mwen pou l annik desann non, konprann? Li di konsa ke li pa ta renmen kòmsi pou yon nèg annik tou moute sou li, lè l tou desann konsa. Li di l renmen lè nèg ap fè nenpòt 2 zèdtan, 3 zèdtan sou li menn. E mwen menm, chè m pa ka fè tan sa vre menn. Ah. E konbyen minit ou ka fè konsa? Mwen menm, monchè, tankou mwen di w, tankou lè m manje, ou konprann? Tankou m manje, m bwè, ou wè jan m di w la? Selon de jan kòmsi sa m konsome pou semèn nan. Pafwa m ka moute frè, m ka fè nenpòt on minit wi frè. On minit e bagay poul w ap regle monchè. Hein, kòman sa menm? Ban m di w, non, on minit lan tou, retire rad ladann, pandan m ap retire rad ladann tou. Ou wè jan m di w la? Sa se mouvman poul nèt. M gen solisyon an frè. Ki solisyon gen la frè? Ban m moutre w ti bagay. Ou pale twò fò tou. Tande, tande. Ou pale twò fò. Sa se yon sòs pwa. Sòs nan w ap pran. Eh! Ou di sa se yon soud? Sa se yon sòs pwa. Sa se yon sòs. M konn tande y ap pale de sòs pwa wi. Genlè sòs pwa pi malè wi. 3 zèdtan, 4 èdtan. 3 zèdtan, 4 èdtan? Chè, ban m sòs pwa pito. W a vin ban m nouvèl. Yow frè m, pa pale fò mwen pral tiye l frè m. Eh, men sa w konnen pou fè tou m di. Tou ret la, rele yon anbilans an ka si w ta wè ou ta tande m ap vin avè l la, si l mouri anndan pou bay. M ap tann ou la. Gade, m pral. Ode, m ap tann ou la. Yeah. Bagay la mal pase man. Sa misye gen la? E wè w gentan parèt sou mwen menm. M poko menm fin pran byè ou gentan sot, sak pase? Premye fwa m sèvi avèk bagay sa wi mwen. An! Ou vin pran ti van deyò paske apre 10 minit ou ka kòmanse. Paske w ap ka fonksyone apre 10 minit. Ou konn abitye sèvi avèk bagay sa tou menm? Bon bagay! Mwen m abitye sèvi avè l 3 zèdtan, 4 èdtan. M gentan fini la wi menn. M te di w konsa m ka fè yon minit sou fi a menn. M pa menm fè yon minit menm non menn. Kòman sa? Bagay la fè m pa fè tan, e sa k pi mal la menn. Bagay la gen yon move gou amè menn. Woy, misye bwè, li bwè.